Salut, salut tout moun, se Gigi, se la reine Gigi ki la, ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Kòman nou ye? Sa k ap fèt? M konnen m pa poste anpil. Wi. Men, jodi an, m te achte kèk rad online. M te di konsa, m pral mezire yo pou nou. Pou nou di m, nou wè mare sa? Ya, m te di konsa, m ap mezire yo pou nou, pou nou ka di m kijan nou wè m la pi bèl. Kòman nou ye? Sa fè lontan m pa poste, m pa gen tan, m ap travay di. So, jodi an, anvan m ale travay, I need to buy a ring light. Men anvan m ale travay, m di konsa, m fèk jwenn rad yo nan mailbox mwen. M di konsa, ban m mete yo pou nou di m kijan nou renmen yo. Men, anvan nou kòmanse, m vle remèsye tout abone m yo. Konnen, ban m wete linèt mwen. Linèt lan. Hey guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se la reine Gigi ki vini avèk yon lòt videyo pou nou. Sa fè lontan m pa fè videyo, m pa gen tan, m ap travay, m pa gen tan pou m lage videyo pou nou, men jodi an la, m di konsa, m te order kèk rad online, kounye a la m di konsa, ban m fè yon videyo kote m ap moutre nou mayo yo pou sa m te achte online. Pou nou di m yo, pou nou di m nan comment yo, si nou renmen yo, kijan yo fè m, si yo fè m byen, bagay sa yo. M pa t achte anpil bagay, m te just achte, ou konnen fi, depi yo gen kòb, yo touche, yo ale online oubyen yo ale nan mall, epi tou yo shopping. Mwen menm, se nan travay m te ye, wi. Se nan travay m te ye, epi tou, pandan m nan break, m wè rad yo online, m di, oh, Black Friday sale, ban m ale tcheke yo. Men anvan nou kòmanse videyo sa, m ap remèsye tout ansyen abonèz mwen yo. M still pa ka di mo sa, Jezi. M ap remèsye tout ansyen abonèz mwen yo. M ap remèsye tout nouvo abonèz mwen yo. M ap di nou mèsi paske nou toujou fè ti bèl kòmantè pou mwen. Nou toujou gade videyo an, epi tou nou toujou pataje videyo yo. Ok, si se premye fwa w ap gade videyo sa, m ap di w abone ak chanèl lan. Kisa w ap tann toujou, cheri? Abone! Abone pou w ka fè pati fanmi lan, ok? Ok, bebe. Bebe pa vle m rikòde. Bebe pa vle m fè anyen. But anyways, m vle fè vlogmas. So, m te fè yon videyo deja, m pral poste li. M konnen m an reta, m te sipoze poste li depi yè. Jodi a se December 2nd, 2019. M te sipoze poste li depi yè, men eskize m, m ap fè efò pou m poste chak jou pou nou, ok? So, baby te interrupt mwen. Men m konnen m te sipoze poste chak jou, e paske m pa gen tan, men m vle fè vlogmas, m ka poste chak jou pou nou. Rad yo sou kabann nan la. M pral mete rad lan, mayo an pou nou di m kijan nou wè m, si nou renmen li sou mwen, all of that. Ok? Si w poko abone, abone. M ap ba w 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Ou abone, bay videyo an like. Ok, an nou ale nan videyo an. N ap wè talè! Ok, kounye a la, m bò klozèt lan. Talè. Pa okipe nou timoun, m pral achte yon ring light. But, m ba w closet lan. Ay, ay, ay. M pral kòmanse mete rad yo sou mwen. So, ban m kòmanse mete linèt lan nan zye m. So, m ka wè pi byen, paske m pa vle moutre nou twòp bagay, ou konprann? So, an nou kòmanse avèk videyo a, paske m pral travay pita, epi tou m gen pou m fè manje. So, talè. So, sa se premye mayo an. M pa konn si nou ka wè li. Li fèt konsa. Epi tou, li kouvri dèyè m. Li kouvri dach lan. M pa konn si nou ka wè m. Li kouvri bouda m. Li son stil, ou ka mete l avèk kolan. Mwen menm, m mete l avèk kolan. M wè li fè yon ti jan lach. M pa renmen mayo twò lach sou mwen. Pa apre sa, m pa gen anyen non. Li kouvri, m genlè m ap pote l tounen paske li vin sanble yon wòb. Nou wè, li kouvri tout sa. Sa se yon lòt, men li twò sere. Sa pa kouvri dach lan menm. Wouyy, l ap pede monte. M ka sere li la pito m mete l avèk yon jakèt paske li pa kouvri dèyè m. Who knows? Sa se yon lòt. Mezanmi, figi m tou nwa wi man. M bezwen achte yon ring light. Mwen li pa mal, li just bagay la paske ou konnen m ap bay bebe tete, so tete yo vin gwo. Bon m wè si m ka chanje kote m ye an. Akoz de tete m, li bagay. Sa se yon lòt. Li byen chita sou mwen. Mwen renmen mayo sa sou mwen. Sa, m te deja konnen m t ap renmen li. Ou bezwen mete l ak soutyen nwa, m gen soutyen wouj, men li byen bèl, li gen lace sou li. Li byen chita sou mwen. Baby fè tete m vin men lajè. Ou wè? Solèy lan boule m la tou klè, gad figi m. But that's okay. Sa se menm nan, men yon lòt koulè. Oh, m renmen li yon lòt koulè. Menm bagay lan, lace. Li byen bèl. Li byen bèl. Sa se yon lòt, yon blouse. You know, ban m montre nou nan glas. Sa se yon lòt. Sa rele li. M ka lè m ale legliz. Nou ale. M renmen li. Li pa parèt bèl, like, ban m wè si m ka montre nou li. Sa se li. Sa se yon lòt m achte pou legliz. Guys, I'm so sorry. Men sa se pou legliz. M ap zipe li. M ap zipe li. Kon sa va. M gen pwoblèm sa avèk zip la. Men sa se li pou legliz. Sa se dènye bagay mwen achte. Oh, wow. Li long. M toujou di wòb fè m byen. Li long. Men sa se li. Sa se wòb lan. And m t achte sa. M t achte sa. Oh, èske m te mezire sa? Yeah, sa se yon cardigan. Ou just mete l sou rad ou konsa. L ap mache sou mwen. Ok, guys. Gade yon sunburn m pran, mesye. Ou pa konn wè moun blan yo lè yo ale nan plaj, yo pran sunburn? Sa se mwen. Tout vizaj mwen. Well, that's okay. Anyway, you guys, video a fini. M te just vle fè ti bout video sa pou nou paske sa fè lontan ke m pa poste video. Mwen renmen rad sa sou mwen, wi. Li fè m byen. M pa poste video pou nou. Si nou te renmen video sa, pa bliye ban mwen like, pa bliye pataje, pa bliye kite yon bèl kòmantè pou mwen, pou m ka li l, pou m ka fè w repons. Like I said, m te just fè video sa tou kout, tou senp, pou m te just moutre nou kisa m te achte online. Nan sa m achte yo, petèt m renmen rad sa, m renmen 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 sa, avèk lòt blouse la ki sanble konsa pou m ale legliz. Lòt yo twò laj pou mwen, m pa renmen yo. Epi tou, li twò vlòp vlòp pou mwen. M renmen lè rad la chita sou mwen. M deja yon moun gwo, m pa ka mete rad ki vlòp vlòp pou mwen. No, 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 no. So, m te just fè video sa tou swe, tou bouke pou nou. M ka lage l pou m ka kòmanse vlogmas lan pou nou. Ok? Alright, guys. M ta swete ke nou renmen video sa. Pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye share. Ok? Mwen renmen nou e m ap wè nou ankò. Pa bliye vlogmas lan kòmanse, guys. Ankouraje m, ban m like, ban m share, kòmante, tout bagay. Anyways, guys, m gen pou m ale kòmanse manje a paske m pral travay pita. Bye, guys. I love you so much. Bye!